Bonswa tout moun, jan nou konnen deja, non pa m se Leika e nou konnen non platfòm nan ki se Ti Koze Jèn nan. Bon, videyo mwen pote pou nou jodi a, li yon jan diferan de lòt videyo ke m konn lage yo. Jodi a, nou pral pale de fèt manman yo. Avan m kòmanse avèk videyo a, m ap di bonne fête des mères a tout manman nan lemond. Kit ou se yon single mother, kit ou se yon manman ki akonpanye avèk lòt moun, m ap di w bonne fête e ou vrèman apresye. Avan m ale pi lwen, m ap dedye pati sa avèk manman pa m. Manman cheri, ti madanm mwen, ti vouvout, demwazèl mwen an, ou se tout sa ke m ta vle ye. Ou se yon manman ki tèlman travay di, ou se yon manman ki toujou ap pouse pitit fi w yo pou yo rive lwen. Ou ban m yon kado ke m p ap janm ka bliye, ki se lavi. Ou mete m sou tè sa a, ou pa deside jete m, ou deside pou w kenbe m. Epi, jounen jodi a, mwen menm, travay ke mwen menm mwen ka fè, se rann ou fyè. Pou mwen menm tou, pou m sispann fè w travay di, pou mwen menm mwen ba w repo. M sonje, lè m te timoun, donk m te ka di m gen 12 ou 13 an, yon bagay konsa. E bagay, lè goudougoudou te pase, epi lè sa manman m t ap netwaye m, oswa tankou lè k t ap benyen m, epi manman m te wè plim k ap leve devan m, manman m di konsa, woy, men pitit mwen an ap fè plim nan tout katye a. Epi moun yo tande, lè sa mwen menm mwen te rete Koloni. Sa se yon bagay ke mwen menm mwen p ap janm ka bliye, pou jan madanm nan rete, woy, men pitit mwen gen plim kounya la. Men, anfèt, ti madanm sa, ti bèl demwazèl mwen, rèn mwen an, mèsi. Mèsi pou tout sa ke w ap fè. E mèsi pou tout sa ke w kontinye ap fè. Paske se Bondye ki kenbe w pou yon moun ki ap travay prèske 60 èdtan pa semèn e sante ou entak, manmi, Bondye avè w. E mèsi paske ou aprann mwen de lavi sa. Ou aprann mwen pou m pa kite pèsòn desann figi m. Ou aprann mwen ke se pa tout zanmi ki bon. E mwen menm tou, antanke pitit ou, mwen aprann ou. M sonje lè, ok. Gen yon bagay mwen te aprann manman m, mwen vle pataje li avèk tout lòt manman yo. Lè w gen yon timoun, kit se avèk mari w li nan kont, tankou papa l, oswa matant li, oswa tonton l, youn nan moun sa yo. Tande pati tonton an oswa lòt moun nan, epi tande pati pa timoun nan. Pa kouri jije pa yon sèl bò. Paske moun nan ap toujou di w kisa timoun nan fè, men li menm li p ap janm di kisa ke l fè. Sa se yon bagay ke mwen menm mwen te ede manman m konprann plis e ki fè kominikasyon mwen menm avèk li, li vin miyò. Sa vle di ou menm antanke manman, pa kouri jije pitit ou pa sa lòt moun ap di. Kit se te mari w, papa pitit ou, kit se yon zanmi, kit se lòt fanmi, toujou tande pati pa timoun nan pou w konnen, ok, èske l te gen rezon, èske l pa t gen rezon. E menm si timoun nan ta gen rezon tou, ou ka jis ba l leson, di konsa, gen de bagay ou pa dwe fè, gen de fason ou pa dwe pale, pou li menm, ou montre l ke ou konprann. E se yon bagay ki te pase, li menm tou, l ap eskize li, e lòt moun nan, si li menm li gen ase rekonesans, l ap eskize li tou. E ankò, ti bout madanm. Ou se yon manman ke ou pa gen parèy non. Pou jan ke nenpòt sa ke m genyen, mwen tris, mwen pèdi pwa, m p ap manje, oswa mwen gen pwa, premye moun ki remake l se ou. Premye moun ki di, Ley, sa w genyen? Oswa, Leyou, ki pwoblèm ou? Sa k genyen? M wè w ap pèdi pwa. Pitit, ou pa ap sanble a pèsòn non. Men, manmi cheri, m renmen w anpil. Menm si m pa di l chak jou, menm si m pa vrèman montre l. Men manmi, konnen sa. M ap travay pou w sispann bourike a lavi sa. Pou on jou ou ka ale repoze w an pè. Ou ka chita, ou ka respire, ou ka gen yon ti tan w ap pase lakay ou, ou santi w soulaje. Bon, m ap di w mèsi ankò. Paske si se pa t ou menm, m pa t ap moun ke m ye jodi a. Si se pa t ou menm, m pa t ap la. Mèsi paske w te deside kenbe m. Mèsi paske w deside leve m. E m ap mande w padon pou nenpòt sa ke m te fè ki te fè w fache, nenpòt sa ke m te di ki te rive mal ou sonnen mal nan zòrèy ou, ekskize m. Ou enpòtan pou mwen anpil. M pa konn sa m ap fè si on jou m ta pèdi w. Paske ou se tout mwen. M konnen m pa montre emosyon m fasil, ni m pa chita prèske chak jou pou m ap di bèl demwazèl mwen an, men sa m ta vle fè pou ou. Men manmi, m gen bagay pou ou wi. M gen rèv pou ou wi. M tèlman gen plan pou ou. E an menm tan, ou se yon manman ke mwen pè pèdi. Paske. Paske m pa konn sa m ap fè. M pa konn sa m ap fè si on jou sa ta rive. Paske ou tèlman aprann mwen. Ou tèlman aprann mwen. Ou tèlman aprann mwen. E m poko fin aprann toujou paske m konnen m ap, m gen bezwen w. M bezwen w jodi a, m ap bezwen w demen. E m ap toujou bezwen w paske yon manman se yon pyès ki chè. Yon manman se yon pyès ki chè. E pati pa w la li vrèman enpòtan pou mwen. Ou se zanmi m, ou se manman m. Si m gen yon pwoblèm, si m bezwen pale de seri de bagay, koze, koze ti gason, oswa tankou kèlke rèv mwen genyen, m toujou pale sa yo avè w. M toujou di w, manmi, m gen pou m fè yon YouTube channel wi, oswa manmi, m gen pou m fè, m gen pou m manmòde w yon jou wi. Oswa m di w, manmi, pitit ou ap yon business woman kanmenm, pa enkyete. Ou vrèman enpòtan pou mwen tou, madanm. M dezole si mwen menm mwen pa pwouve l oubyen mwen pa di sa chak jou oswa mwen pa montre sa. Men pa gen anyen m pa t ap fè pou ou. Pa gen anyen m pa t ap fè pou ou paske ou se tout mwen. Ou se tout vi m. Mwen renmen w, manmi cheri. E a tout manman yo, kit ou se yon manman ki poukont ou, ou pa gen yon papa avèk ou, m ap di w, pa abandone, kontinye paske ou se yon fanm vanyan. Ban m di nou, manman tèlman chè, manman se yon moun kote li ap leve chak maten pou l fè manje pou pitit li. Li ap fè yon jan pou l gentan okipe timoun nan, pou l voye l ale lekòl, pou li edike timoun sa. Kit li menm li pa gen yon gason avèk li pou ede l leve timoun sa, e li fè yon bon travay. E nan non timoun sa yo, nan non pa m, m ap di nou, nou renmen nou, e travay nou pa an ven, e kontinye travay. E yon jou, n ap rekòlte fwi ke nou plante a. Pitit nou ap leve nou atè a. Pa abandone e kontinye travay. Pa janm kite. Pa janm di ke ou regrèt ou fè yon timoun. Paske ou menm, antanke manman, ou fè travay ou. Paske m sonje mwen menm, manman m te konn ap leve byen bonè pou l gentan ap penyen m. Sa vle di, sa se tout travay yon manman. W ap leve l, pou w ap penyen l, pou w ap benyen l, fè manje ba li, oswa fè bwat ba li pou l ale lekòl. Oswa si w pa gen tan, ou ba l yon ti monnen pou l ale lekòl pou w konnen ke pitit ou ap manje. E si ou menm tou, ou pa ta gen manman w, e ou gen lòt moun ki ap sipòte w tankou yo se pwòp manman w, apresye sa, paske se pa tout moun ki jwenn li. E m ap di w tou, si w pa gen yon manman jounen jodi a ki avèk ou, nou renmen w. E manman w ki anlè a ap siveye sou ou prèske chak jou e li voye lanmou l ba ou. Paske kit li la, kit li pa la, li toujou la nan kè w. So, m ap di ankò, bòn fèt a tout manman yo. E nou renmen w e n ap lite, n ap travay antanke pitit fi w, antanke pitit gason w pou nou rive pi lwen e pou nou leve ou menm, manmi cheri, atè a, paske ou merite l. Ou merite anpil lòt bagay. Happy Mother's Day to all my Haitian mothers. I love you, I respect you, and I adore you so much.